Hey! Non. Apa se nan rèv m te ye, piga bagay sa reyalite non. Humm, kounya menm rete m ap Hey! Menm rete m ap panse avèk bagay avoka sa. M pa kwè mizè m ta ogmante. Franchman m pa kwè bagay sa. Ou kwè se manti pou Fefe ban m? Hey, m ap rele ti sovè m pa ka jwenn. Men kounya m ap reve m wè se yon fo avoka. Men èske se vre? E gwo Fefe a pale di avèk mwen ankò? Ah, kòm se yon rèv. Fò m ta wè gwo Fefe pale avè m de sa franchman paske m pa konnen sa m ap fè. Bagay sa fè m sezi. Hum. Woy, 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 woy. Sa k ye la? Sa k ap fèt? Ki te koze pran pawòl? Sa ki sa w met tèt ou la, bro? Ki bagay li ye la? Ou pa konn sa w fè? Ah, ou reve, wè peyi isi? Peyi isi e devan l ba ou patnè. Non, mwen m pa konn sa. Wè depi w twò cho isi, w ap nan cho. Sa k gen la menm? Sa k tonbe? Bon, e pa ti dam nan wè menm, ti dam nan di, ou ba l yon fo avoka menn. Bon, talè, talè, bon, men kisa w met tèt ou la? Tèlman te gen pwoblèm, mwen pran yon avoka. Èske, ok. Bagay sa se yon konplis li ye wi. Ou menm ak tout avoka sa, fò w mete w nan yon bakòt. Fò w mete w nan yon bakòt wi. Ti dam nan twò prese tou a Mane. Kòman sa, ok. Ou pa t ka gen avoka? Men kounye a li nan cho, moun nan pa gen papye nan peyi. Li pa gen pyès kote, li pa gen rele, li pa gen reponn, li pa ka al travay. Sa w fè la menm? Men poukisa l ap di sa? Gen l ap pale la la anpil kote. Bon, on mal li ye, ou di poukisa l di sa pou Fefe. Sa sa pa kache non papa. Sa tou se mal li ye. Bon m wè l, m wè l menm dlo nan je ti dam lan menm ti dam lan di kounye a on ti kòb li te genyen. Ou fè l pote l ba avoka a. Men kounye a avoka a li pa janm, l ap rele avoka a, avoka a pa janm pi kòb. Avoka a pa vle pran telefòn li. Bon sa, m ap tout avoka sa an konplis bagay sa ye papa, sa ki ye? Avoka a vini men. Avoka a Ayiti, avoka a vini. Bon, li vini, tale, li vini, li pa ka vini. Li nan bizi nan telefòn li baz. Bon, sa menm, ou konnen avoka gen bagay papye l ap regle tout bagay sa yo. E daprè ti dam sa pou Fefe, l ap mouri sou kont avoka a wi. Epi sa avoka a fè a pa bon non papa. Ou pa avoka, m pa ka di avoka, sa misye fè a pa bon. Misye pa avoka? Li avoka, ti dam la ti dam la pa janm ka vini. Ti Sovè, ou konprann ti Sovè? Kòman l rele? Ti Sovè. E pa ti Sovè sèlman, sa se yon gwo sovè. M pa di w, li pa bon tande papa. Li pa bon tande. Non monchè, bon, m ap bat misye tout bagay la. W ap fè l. Li pa bon tande papa. Non, non, m ap fè tout. Bon, mal, depi se yon bagay ki mal li ye, li p ap sere. Bon, moun isi, moun Florida, l ap sere w moso manje. Li p ap sere w pawòl, frè. Yo, m lage tande papa. Ou wè, m ap di ti Sovè jan w ye la, li vakabon nou ye tande men. Non, ok baz. Sè! Se pa la anpil mesye. E fè m aranje, e fè m bat m aranje bagay sa, e ti Sovè bagay yo aranje men. Se bay avoka ti Sovè sa la menm, fè m rele avoka, paske avoka te Ayiti vini ban mwen pwoblèm poko chache wè misye menm. Mezanmi makomè, sa kap fèt? Nou la pitit, nou la. Mezanmi ki lavi wap byen mennen? Ebyen ou konnen ki byen mennen, pa gen byen mennen. Ah, jan marye avèl. Pa gen byen mennen non sè pitit. Nou pa janm wè non fanmi. Nou pa janm wè non pitit mwen. Men sa ki lavi, ki lavi sa kap regle menm. Ki vant mennen w la menm jodi a menm sè? On ti nouvèl m pa wè w, depi m pa wè w m pa ri, m pa distrè, m vin chache kote w ye pou m distrè m. Nou sonje pitit la, nou te nan travay la pitit nou te nan Te gen vi wi. Ou konnen se baz. Baz bon bagay. Mezanmi sa kap fèt mezanmi kòman timoun yo ye? Nou la pitit nou pa Bon nouvèl manmi? Pitit tout moun trè byen cheri m nan tout moun trè byen m pran nouvèl yo nou toujou pale tout moun trè byen pitit. Hello. Bonswa. Kòman w ye? Mwen byen, ou menm? M pa pi mal non. Ka fèmen. Ah, souple, Founa pa la? Non, Founa pa la non. Ou pa konn ki kote moun nan zòn nan la m ka wè li? Li te soti, li te di m kwè l al di l al nan pak la, pak ki pi pa dèyè la. Ki kote l ka fè w ka esplike m? Ou pral tou dwat, lè w rive tou dwat, premye a tounen agoch ou w ap wè l. Oh, donk ou di m pou m fè tou dwat? Tou dwat, nèt ale. Oh, ok. Ok, mèsi wi. Pa gen pwoblèm. Makrèl ou a pa la non, makrèl ou a pa la. Jan fè konn se la m ye? Lakay ou m t al mande pou ou. Yo voye m la. Lakay mwen? Wi. Ou wè madanm sa lakay la? Oh, m wè l. Bon, jodi a la, gade, m te ka kase met nan men l wi. M sere l pou li. M t ap kase met nan bòl li. Li pa byen pale avèk mwen. E ti pitit li a, m pa yon timoun m wè. Men w pa t di m si w t ap vini. Si w te rele m di w t ap vini. M konnen w ap lakay la, ou pa gen kote w prale. Se sa k fè m annik ale m mande pou ou. Paske m t ap Se ti pitit la ki di m se la w ye, men fi sa a, li frekan. Epi jounèlman li ta fè frekan sa avè m ankò. M ap kontra, m ap kase met nan bòl li, m p ap bezwen konnen se devan lakay li m ye. Tanpri souple pitit, oh, oh, m ap mete pou li. Li pral di e mwen k voye makrèl mwen vin jure li. Non, li pa dwe frekan. On moun vin frape pòt ou vin mande pou on moun ou pa konn kiyès mwen ye. Ou sipoze pale nice avè m. E ti pitit la ki di m konsa pou m fè tou dwat, epi m ap wè on ti pak epi pou m antre ladann epi m ap wè w. Tèt chaje. Ebyen ann al chita pou nou pale plis, sò. Ebyen ann al non. Dam sa pa gen pyès anyen, pa fè anyen andedan kay la, sèlman leve kouche, rete nan telefòn, li pa fè B, li pa fè C, li pa clean andedan, li pa fè anyen pitit. E kounya la, sa w, kijan w jere ka sa la? Bon mwen menm, m gentan pale ansanm avèk, m pale avèk kouzen, se kay kouzen li te vini, m pale avèk kouzen an. Ok. Eh, pitit m kontan wè w. Ou pa lage m menm non. Non, sa k regle menm? Ah wè m la sèm. Oh. Bon, sa w vin fè nan pak la la? M vin fè ti chita paske. Makomè a lòt bò a. Li lòt bò a. Ou pral gon zanmi n avè l? M wè wi, yon lòt fi parèy li. De menm moun pitit. De menm moun. De menm moun pitit. Zanmi sa w wè k avè l la. Next time li try bagay sa ankò l fè m nan la mwen m ap vekse l wi. Ah pitit mwen pa fè sa paske l pral di e mwen k voye moun vin bay li lakay li a. Mwen konnen depi lontan ki moun m ye, moun pa fè frekant avè m mwen menm ou konnen m byen. Apre sa sa k regle menm. Kounye a la m p ap ka sòti avèk ou non, si l pa t la nou te ka fè yon ti sòti. Ah n ap sòti kanmenm, pa okipe l. Non lè l pa la, pa e jan m wè fi sa a mwen. Pa e pral al sòti, kon wè zanmi m nan vin chèche l la la ma sitou. Tankou nou fon fèzè, dam sa ki te parèt la, li parèt la, li pa salye nou menm. Li rekonèt ou? Kote madanm nan rekonèt mwen pitit? Epi l twazo, li wè m ap pale avè w li twazo konsa. Pou makrèl li a pitit, pou makrèl li a, depi l vin la l mande pou makrèl li pitit, li vin la madanm sa m pa konnen, se li menm k ap bay ti dam nan konsèy andedan k fè ti dam nan. Se li menm, se li menm ki fè ti dam nan fin deraye andedan konsa. Non, epi w pa pale avè l, mwen m t ap pale avè l. Depi M ta di moun pa moute sou moun konsa. Depi l fin zanmi avèk ti dam sa, ti dam sa li menm Oh non se makrèl li. Si m ta ret la mwen m t ap kanpe l. Oh non li pa rekonèt ou men l rekonèt mesye a. Li pa rekonèt. Mari l jodi mari l pa la. Manti. Oh oh pitit mari l pa la. Se fi chache fi sa vin chache pitit li al flannen. Talè l pral soti l ap soti. On lòt chache parèy li sanble yon vèmin. Men si m te lakay li m t ap gentan joure l deja, m t ap gentan soti. Paske fi sa, li pa gen bon karaktè menm, m pa renmen fason l. Sèl ti pitit la wè a, e sèl li menm ki ti pitit la wi ki vin pale avèk mwen, kounye a li di m se la m ap jwenn ou. M pa t rele w, m panse w ap la, oubyen l al travay. A ou pa janm pale m de mari w, kòman mari w ye? Pitit! Ou pa janm pale m de li. M gon mennaj pitit. M bliye m pa janm di w sa. M gen mennaj. M pral marye. Fò fè m fè konesans pitit. Oh, m ap fè w fè konesans pitit. Oh, m gen mennaj, e ou menm? Ah, m pa gen moun non. Kòman w pa gen moun non? M pa gen. Men nan peyi sa w pa ka rete san moun. Jan peyi sa ye a la w vle m gen moun? Ah, gen ladan yo ki bon, gen ladan yo nan gason ki pa bon. Laplipa ladan yo, gen ladan yo ki gen fanm, yo marye, yo gen pitit nan kay, epi y ap di yo pa gen. Gen ladan yo konsa yo ye, ou ka pè vrèman vre, ou pa konn kiyès ladan yo ki bon, kiyès ki pa bon an. Nou sanble isit, genlè konsa yo trete imigran. Nou menm imigran yo trete konsa oubyen vye weo mwen. Ou ka jwenn yon bon moun, ou ka jwenn yon bon moun, men sèlman pa prese, men ou pa ka rete konsa ou vin nan peyi a pou w pa gen yon moun, ou pa konprann? Ou pa gen mari, ou pa gen mennaj, ou sipoze gen yon moun nan lavi w, l ap bon. Men sèlman yon bon moun pou w chèche. Epi depi yon moun ap koze avè w, pale m de li wi, paske mwen menm ou konnen se radyo 32 m ye. Se chanèl CNN mwen ye, mwen menm m konn tout bagay. W ap touye m la wi. Non, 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 se serye. Depi w ta pale m de moun nan, m kwè depi m konnen l tou, m ap di, moun sa gen madanm li wi, l gen pitit deja, m ap jere w pitit. Oh, ki bagay sa? Mèsi sè mwen. Mwen pa ka ret konsa. Oh, pou m lage w, zanmi m wè depi lontan pitit. Mwen konnen m pa ta renmen mal pou ou, se byen m renmen pou ou. Oh, mèsi. Pa gon moun. Oh. Oh, mwen m ap fè w fè konesans ak pa m nan pitit mwen. M gon bon ti bagay nan men m pitit. An palan de sa, kisa misye ye menm? Avoka. Bon gwo tèt nonm nan bon. Bon ti bagay cheri, lè m di w sa, bon ti bagay, bon ti baton chokola pitit m gen nan men m. Pitit fò byen chache, byen jwenn yon ti malere pitit pou w viv. Bondye ap ede m. Wi, Bondye ap ede w. Bondye kòmanse ede m, l ap fin ede m, men Bondye mete w sou wout mwen pou ede m. Oh, mwen m ap ede w pitit. Fò gon moun nan lavi w. Tèt chaje sè m. Enben m pral al, ou konn madanm sa anraje lakay la, sitou sot frape pòt li a mande. Bon, li ka poze kesyon. Men ki sa frekant? Li gen move karaktè, gad jan yon moun ye. Men kote l soti li menm? M ta renmen konn kote nan ki zòn li soti nan Ayiti. Kouzen m nan leve fanm sa. Bagay fòk mwen di w li, m byen avè w. Si m pa byen, si m pa di w li, santi ke m pa byen avè w, m nan ipokrit avè w. Non, pa gen pwoblèm. Men paske, menm chita la, m toutan sanwont mwen chita la. Paske gwo tifi sa, menm si l pa rekonèt mwen, si ke l ta pase li wè de moun chita, li ta sipoze salye nou. A kòmè pitit sa pou tèt ti dam nan depi ti dam nan vini lakay la la ti pitit la chanje konplètman ansanm avè ni mwen menm ni papal epil pa respekte pyès moun. Men kisa w di nan wòl sa ou menm avèk papa w, papa timoun nan? Menm papa, papa a piyel, papa a piyel paske nenpòt bagay dam nan fè li toujou tann Kanmenm. Hey! Jan kouzen w nan te fè antre sou fanm sa, jan m wè l ye a la, jan bagay oh m sezi, m pa janm sezi konsa non. M konnen sèm. Ebyen m pral ale wi sèm. Fò m ale. Ebyen fò m wè w ankò paske fò nou sòti. N ap sòti. Oubyen nan telefòn pou w ta rele m yon lè. Depi w rele m, depi bon m ap rele w. M ap di w li gentan sòti pou vin chèche m. Ok paske fò nou sòti. M ka mennen w achte de twa ti. Papa l vini pou l pote rapò. Non, yo pa kale timoun isit. Ou sipoze blame timoun nan. Li sipoze pase sou yon granmoun, fòk li salye l. Pitit, depi lè Paske menm si se Ayiti li sòti konsa oubyen li te fèt isit, paske ou menm, li wè jan w sèvi avèk papa w. Men si ke papa a se yon bon moun, ou menm w se yon bon moun, li pa sipoze aji jan l aji a. Mèsi anpil. Ya, se yon kote baz mwen epi lòt semèn nan lè l ap soti la pitit. Fò n brase lari a. E vrè bon pa gen moun. Oh, fò m mache avè w nan lanmò l nou bagay. Ou ka koze yon bon moun nan lari pitit. Ou pa janm konnen. M ben ok sa. M prale cheri. Sèlman lè n ap soti fò mete w fre. Fò w fre. Zafè m bezwen mennen w shopping bagay fè cheve w. Fò w fre pitit pou lè yo wè w avèk yon limena konsa. Epi y ap di w, oh gade youn, si moun gen gwo mouda deja, y ap di gade yon zenzen. Rekonèt nou youn, se ti dam nan rekonèt, ti dam nan se nan al chita sou pak la, al pran plezi li, m pa konn kisa l al regle, si se lòt biznis l ap regle a lòt moun, li menm li tou rankontre avèk manzè, manzè. Men ti pitit la, ti pitit la, dam sa m parèt la, li pa sipoze aji konsa, men l pa may ti pitit ou a, pou lage l ansanm avèk dam nan konsa. Ou menm, ou plis sanble a dam nan, ou ka fè fwenn avèk dam nan. Wi, bon se sa l ta dwe ye, mwen menm m pa rekonèt dam nan, dam nan pa zanmi m, m pa rekonèt dam nan. Non lè l vin la ou sipoze kanpe. Bon, m ap tann papa l vini pou m esplike papa l sa k ap pase pou m mete yon fren nan sa. Pa al pale di, ni avèk papa a, mete pitit la, preche l, pale avè l di. Yeah, yeah, yeah. Pa, Ebyen ok boo. Ebyen ok, n ap wè. Ebyen ale non pitit. Ebyen m tou soti, m tou soti. Ebyen n ale, n ap tou soti. Pa gen pwoblèm boo. M ap tou soti. Ah, m kontan wè w wi. Fò m fè konesans a mari w la wi. Oh, m ap Ok. Ou genlè pa konn pale de mwen. Non, non, m poko. Ou konnen pa gen tan. Tout jounen la nan ofis la, ou konprann. Lè l antre, lòt bagay nou pale, m pa t gentan pale de li avè l. M kontan wè w pitit. Kot machin ou? Ou pa t vin a machin ou? Non. M kite machin nan atè la. Ok. Ti dam nan te vin fè tou dwat. M fon ti mache. Ou wè jan m vin gwo, ou di se ou te konnen an. Wi, mwen, ou pa wè eta. Kounye a la e nan spò a wi. M oblije tounen ankò pitit. Enben ok boo. M ale cheri. Mwen dakò. Ok. Ok, m ale. Ok boo. Dakò. Pale lèd avèk li nan lari, pou l pa gen tansyon pou di manmi m ap kite kay la. Wi, m konprann, m konn kòman timoun isit ye. Ay timoun isit, ou pa kale timoun fasil. E pa kale ou pa kale timoun, ou pa kale pou w blese l. Wi, wi. Men ou frape timoun nan. Ou frape l. Men si l pa ka tande w, ou sipoze frape timoun nan pou l tande w, pou l tande konnen se ou manman l, pou l tande papa l. Mwen k pou di w sa m ap pran wi, mwen k pou di w sa m ap pran ba ti pitit sa. Paske tann m ap tann de papa l pou papa l pou m pa epi tou timoun nan se timoun isit ki konsa, timoun Ayiti pa konsa, gade l pase sou w la menm salye, m vrèman santi m wont devan w. Timoun Ayiti yo pi mal toujou, M santi m wont devan w. Timoun ki sot Ayiti yo pi mal toujou wi. M wont, Timoun ki sot Ayiti yo plis, yo ka wè w nan lari, yo ka plis anvi salye w, yo di w hi, men pa okipe yo. Si w tande timoun isit, ou tou echwe. Ou tou mouri. Ou ka fè kriz kadyak, ou ka fè stroke, ou ka fè tout bagay ma komè. Pou timoun isit. Mwen menm m pa tande, pa m yo la, m pa okipe yo. Men yon sèl bagay, depi yo wè m chita la, yo pè m. Yo te la, yo wè m ap parèt devan la. Yo di, men manmi ap vini. Lè w tande yo di, men manmi ap vini sa a, se kouri tout moun kouri. Ay manmi, ay manmi. Give me a hug. Se mwen k manman w, mwen k pase mizè. Mezanmi! Oh non, lè w nan lari ou gen frenn. Jan bagay sa di. Tande, lè w nan lari, ou gen frenn. W al lekòl, ou gen frenn. Men ou gen yon mo avè w, li lè ke w ap antre, ou w ap fè yon reta nan lari, rele m. Si w pa rele m, ou rive 5 minit late, fò w pale m kote w te ye. Se sa, se sa. Sa a vre, yo tande m nan sa. Se sa, E yo p ap pase sou mwen pa di w hi. Ay timoun isit se hi sèlman. Yo pa nan di w hi, yo pa nan di w bonjou, se hi. M pa konn sa pou m fè pou ti pitit mwen an. Non, fò w preche. M pa konn sa pou m fè pou li. Bay pa m yo mwen, si w wè pa m yo vin kot m, m ap vin avèk youn la pou w wè. W ap di mesye gad yon ti pitit. E sèl Bondye k ka chanje. Oh, Bondye beni m. Wi, Bondye beni m vre. Bondye, Bondye ap chanje l. Oh, priye, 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 m ap ede w priye makomè wi. M ap ede w, m ap ede w. M bezwen kankou lapriyè anpil, m bezwen konsèy. Mezanmi makomè. Konnen jodi samdi, fòk mwen gentan ale, epi pou m gentan fin regle sa m ap regle yo. Ebyen pa gen pwoblèm. Mèsi pou vizit ou. Mezanmi m kontan wè w anpil. Mèsi, mèsi, mèsi. Mezanmi pa menm pase men sou mwen menm. Mezanmi. Makomè ou konnen, ou konnen cheri m nan. Salye tout moun yo pou mwen tande. Pa gen pwoblèm. Ankouraje tifi a. Ok, pa gen pwoblèm. Dakò cheri. Epi di sa k te vin lakay ou a, teke lizou avè l. Ok, mèsi anpil wi. Di sa kenbe sa wi. Mèsi anpil makomè. M ale makomè. Bye bye. Bye bye. Fafa? Yes mommy. Vini, vini m pale ansanm avè w Fafa. Yes. Bon Fafa, se pa ou wè m chita la, m chita la, ou pase, ou pase la Fafa, mwen menm avèk dam nan chita, n ap pale, ou pase menm salye ou pa salye dam nan. Mommy, dam nan pa zanmi m, zanmi pa w li ye, m pa konn dam nan. Menm si l pa zanmi w. M pa konnen sa m ta pral di l hi m pa konnen. Menm si l pa zanmi w ou sipoze lè w pase w wè yon moun la ou sipoze salye moun nan ou pase ou pa salye dam nan. M pa konnen m pa konn dam nan si m te konnen m te ka di l hi m pa konn dam nan menm. Menm si w pa rekonèt dam nan ou sipoze Ou pa tande se mache l ap mache al kay li di l gen de kote pou l ale ankò. Dam nan ka pase li ka ale kote l vle, dam nan ka ale kote l vle, men se sa sa pa sa se sa pa depan de mwen menm li pa depan de ou menm. Manmi sa wap di nou la tout prensip sa yo se bagay Ayiti wi isit nou ye la m pa ka fè bagay sa yo m ale. Yo, Anfòm wi kòman w ye? M la poze, trankil, m gade apre w. Ya, apre m pou ta gade. Kòman bagay yo ye? Ya, bagay yo la wi, sa w fè la? M pa fè anyen non. Ou pa fè anyen? An, mwen palan de sa, ou ka pale m de avoka a, ki kote l ye? Paske m ap rele l m pa janm ka jwenn. Misye sot Ayiti, misye vini, men m poko wè misye. Men m gon fanm ki te wè misye nan epòk sa, misye vini. Oh! M eseye rele sou telefòn mwen, m pa jwenn li. Konnen. Lè nèg a fè sot Ayiti, mwen pa gen chaj pou ou, konprann? Pa gen chaj, li fèk soti Ayiti, e l konnen se yon biznisman li ye, telefòn li pa gen chaj, non ou konn. M pa kache di w, m vin ap panse kounye a kòmsi m wè bagay yo se yon manti ou ban mwen jis pou mwen pran lajan, tout sa. Ou pa panse mal, panse bagay yo de byen men. Poukisa w met mal la nan tèt ou la menm? Fòk m mete l nan tèt mwen tou, paske m konnen gen anpil fo avoka deyò a, e sitou ayisyen nou ye. Nou gen dwa ap bat pou nou manje lajan men pou nou pa janm fè anyen pou mwen. Men se sèvis ou t ap rann mwen wi sè te la. M pa bezwen konnen se sèvis ou t ap rann mwen, ok m konprann se yon sèvis ou t ap rann mwen men kòmsi si n ap fè yon bagay nou dwe fè li tou, nou dwe fè li, m ap rele l nan telefòn m pa jwenn li, m al nan ofis li m pa jwenn li, kisa w vle m fè? Konnen bagay imigrasyon e pa yon bagay ke sektè prive, ou konnen fò l pran tan. Ya, men l ka pran lajan nan men m. Li ka pran lajan nan men w. Lajan nan wi. Men moun nan pa ka pran tan menm. Nan moman la, ou konnen bagay gouvènman fèmen nan moman la, avoka pa ka fè anyen menm la. Menm kòb ou te bay la, pa anyen ki ka fèt la. Ya, w ap fini chache pawòl pou ban mwen. E pa, oh, bagay gouvènman fèmen la, ey. E mwen m pa tande sa, m pa fè nouvèl petèt. Ah, ou pa branche! Gouvènman fèmen, ya. Bagay fèmen la nèt, bagay bloke. M pa kache di w bagay sa a, m tèlman panse avè l, m pa kache di w gwo fefe jan yo rele w la. Wè nou zanmi, Bagay sa k ap fè nou pa zanmi ankò. Oh, se ou oblije ri. Nou zanmi, bagay sa k ap fè nou pa zanmi ankò. E ou konnen ki jan m ye mwen menm. Depi lontan ou konnen m, ou konn ki jan m ye. M konnen w, wi. Ok. Sa pa ka fè nou nan kont, non. Pa ka fè nou nan kont? On sèvis ou ta pran nou. M pa bezwen konnen si se sèvis ou ta pran mwen ou pa. Ou te wè m chita, m gen pwoblèm, ou poze m kesyon, ou di w ap fè yo ede m, m pa t mande w sèvis. Menm jan tou m te ka jwenn yon lòt moun ede m. Ok? Èske m di w ou pa vin isit la menm? Yo poze w tande, tout bagay ap nòmal tande, pase bagay yo menm. Se yon bon avoka l ye. M pa ka tande lè n ap di ti sovè. Mwen m pa kache di w, nou pran lajan m se vre men m oblije. Men depi sou di sa mwen te mande w nan, m pa ka bon menm. Franchman, e m pa kache di w nou manje lajan. M ap di w sa. Non, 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 depi lontan w konnen m byen. M pa kache di w m konn tout ti gouyad pwason anba lanmè. E konnen w pa konnen m. Non, chèch m chèch. E ou konnen m byen depi lontan. E pa premye fwa w konnen m. Ok, pou m pa fache. Lajan m ki deyò pou m pa fache? Ou konn kisa m fè pou m fè lajan m? Di m non. Travay. Travay m travay. Ok. Kanpe tout jounen ap travay ou panse li bon? Depanse lajan men pa janm fè anyen pou mwen. Tout bagay ap nòmal. Nan moman, bagay ou konn gouvènman an kanpe, avoka a pral renouvle tout bagay pou mèt poze w, ou ap jwenn tout papye nòmal. Ok, m ta swete sa. Avoka, ti Sovè pa yon vòlè. Misye se yon bon nèg, bon patnè, se li fè papye pou mwen, li regle tout bagay pou mwen, ou mèt poze w, tout bagay ap nòmal pou ou. Ya m ta swete sa. M ta swete sa. Ou pa wont, mwen m pa wont. Ou konprann, ti Sovè pa yon nèg. E tou di sa pou mwen. M konnen ou menm depi, m konnen depi nan tou piti nou zanmi, ou konnen m byen, nan katye lakay mwen ou konnen m byen. Tou di sa pou mwen. Tou di l kiyès ki Youdi an tande. E m kwè ke l ap konprann. Li konn sa. Li konn sa tou. Men Youd, m kontan wè w anpil wi papa. A m wè w t ap fè wout sa, kote w ta prale la ou menm? Chè, la m prale la, m wè yon ti zanmi k ap envite m la. Bon, m pa yon zanmi k pa envite w menm. Ebyen ale non. So, n ap wè yon lòt fwa. M kontan wè w anpil wi cheri. Babay. Pòte w byen. Ya, ou menm tou. Hello, hello. Kòman w ye? Mwen byen, ou menm? Kòman aktivite yo ye? Ah, nou byen, gade. Kòman mouvman yo menm? Ah, pa gen mouvman menm. M pa depi lè m fin wè w la, m pa janm ka rankontre w konsa. Sa k pase? Kòman bagay yo te soti? M pa sòti akoz de bagay imigrasyon konnen ki deyò, m oblije pa ka sòti, m pa vle pou leta voye m Ayiti. Donk m oblije kache. Sa k pase bagay avoka a? Ah, ki bagay avoka w ap pale m la? Depi sou non mesye a, ou genlè pa. Depi sou non. E pa avoka pa ankò non, se gwo fefe. Se kondisyon gwo fefe avèk misye, gwo fefe. Wè bagay la gwo fefe l. Mwen m pa kache di w, ni gwo fefe ni avoka, mwen m di yo sa deja. E yo konnen ki jan de moun m ye. M ap pran tou le de, m ap playe yo ansanm. Mwen m pale misye, m di gwo fefe. M di gwo fefe, ou wè bagay sa w met tèt ou a? Ou gen ti fanmi. Bagay, bagay isi pa konn piti. M pale gwo fefe ou bay sa twòp. Li menm avèk tout. Kòman rele avoka? Kòman avoka rele ankò? Non, ti sovè jan yo di l la. Sa k pot non avoka pou mwen menm misye pa avoka. Mwen pou mwen nèg sa yo pa anyen. Li menm ak gwo fefe se met ansanm pou y ap fè kòb sou moun. Mwen wè, cheri kè m byen fè m mal pou ou menm. Kè m fè mal pou ou anpil. Paske dosye sa yo w ap depanse kòb, ou pa ka travay, ti kòb fanmi w ap ba ou, se li menm w ap depanse pou avoka. Gwo fefe sou lòt ankò. Wè, y ap arete misye kanmenm. Mwen menm m di gwo fefe sa, m di konsa, si se lajan m li konnen l ap manje, ni li menm ni avoka a, m pale, gwo fefe li menm li konn ki jan de moun m ye, petèt avoka a, gwo fefe konn ki jan de moun m ye, m pa kache di w wè mesye sa yo, si w wè se ansanm yo mete pou yo manje lajan m. Ou gen pou, ou gen pou tande lòt semèn. Bon, mwen menm cheri, kòm bagay papye a mwen menm m legal nan peyi a, kè m byen fè m mal pou ou, m ap wè, m ap wè kòman m ka ede w avèk dosye sa a, kòman m ka chache yon lòt mouvman. Paske lè w ilegal nan yon peyi, ou pa bon menm, ou pa gen respè, ou pa ka travay, gwo fefe ankò. M bezwen wè misye pou m met nan men l plis. M di misye pa kontan wi papa, m di misye ou gen ti fanmi tou menn. An palan de sa, ou pa pran nouvèl gwo fefe? Gwo fefe? M pa pran nouvèl li e m pa menm bezwen tande nouvèl moun. Non paske dènyèman m wè misye, misye di avoka, avoka isi. Mwen m eseye rele avoka m pa jwenn li, m al nan ofis li m pa janm jwenn li. E m jwenn yon apèsi de gwo fefe. Gon patnè m ki rele m, misye di gwo fefe malad, gwo fefe malad, tout bouch gwo fefe gen yon seri pwoblèm. E bon se ou k voye dèyè pou li Ayiti non cheri. M pa konn anyen nan bagay gwo fefe w ap pale m nan la. M pa konnen si se yon lòt moun ki fè l sa pase se mache y ap mache manje lajan moun. Petèt yon lòt moun ba l madichon mwen m pa fè anyen. Kijan w ye la a? Mwen byen, ou menm? M anfòm wi. M ap tann ou lakay la wi, dam nan pa la. Ou te di w ap vin dèyè m pou nou ka soti. Manti, li pa la? Li pa la. Oh, ebyen ok, m ap rive sou ou kounye a pitit. Ebyen ok, m ap tann ou. Ebyen ok cheri, m ap vini. Ok boo. Bye. Mete m alèz, mete m alèz. Si w fè yon bagay, mwen misye zafè pa m li ye zanmi m. Sa l fè pa bon vre, men se zanmi m li ye. Èske w fè yon bagay pou misye? M pa kache di w, si m te fè yon bagay m t ap fè w konnen. Mwen menm, m ale legliz, nan Bondye m sèlman m kwè. M toujou di sa, yon moun li fè m mal, m p ap mande mal an retou. Sèlman, mwen m pa konnen si se vye lòt moun yo, paske vye vagabon sa yo di m se lajan moun l ap pran mennen m ramase m avèk tout avoka l la, so m pa konnen. Te di konbyen ve, te di w ap mache chache, w ap twouve. Paske bagay sa, ou fouye tèt ou a, l p ap bon pou ou. Ou gen ti fanmi. Mwen cheri antouka mwen m pa konn m pa ka di anyen nan bagay sa mwen m ale wi. Se t on plezi tande. Ebyen ok m pral pran wòz ou. N ap pran yon lòt fwa. Pa gen pwoblèm. Dakò pa. Mwen la piti, gade ti bebe. Mwen konn toujou renmen l konsa wi. Gen afè gason. Gen afè. Konsa ti mache pitit. Gen afè wi. Sa k ap fèt menm? Bon pitit. Nou la pitit, nou poze ou konnen. Hey, kòman w ye la madanm? Bon, m vin la m bliye m pa di w. E ti dam nan ki te vin la, ki ret lakay ou a, kòman sa ye? Li sot kounye a? Nou alèz? Alèz la kòmè? Hey, ti dam sa pitit, li pa kite, li pa kite Founa an repo. Mwen menm m sezi, li pa kite Founa an repo lakay la chak jou, chak jou regilyèman, li vin chèche Founa. Men kounye a la ou menm, kisa w di nan sa? Makomè, bagay sa, li vrèman danje. Se yon danje li ye, paske ou konn kòman Etazini ye makomè, ou konn kòman Etazini ye. Paske e pa moun k ap di w, nou menm se la n ap viv, ou wè, ou konn kòman Etazini ye. Manzè, tout sa m di manzè, m pale avè l, li pa tande. Men se kouzen m nan, li menm a kouzen, konnen kouzen konn kisa l ap di ansanm avè l. Makomè, moun isit ou wè la. Ey, makomè, moun isit, lè w pa rekonèt yon moun, se nan wout ou rekonèt yon moun. Se yon danje li ye, se yon pyèj wi. Ou ka kouche lakay ou la makomè, epi w wè polis vin chèche w wi, san w pa konn anyen non, epi w ap mache wi. Men kounye a la ou menm, kòman, sa w fè, kisa w di? Ebyen, kisa m di nou sa makomè? Lè w pale avè l, li pa tande. Li ou tout sa w di moun nan, li gen de zòrèy pou l tande, moun nan pa tande. Men lè pou l konprann, l ap konprann. L ap konprann nan, l ap twò ta pou li. Ya. Lè pou l vin konprann nan, l ap twò ta ni pou ou tou, paske w lakay la. Fòk ou pale mesye a, pou mesye a ka pale avèk li manmzèl, pou l di lè l nan cho l la, l ap nan cho l pou kont li. Ebyen makomè m kontan bèl konsèy ou pòte pou mwen an, sa map fè m pral pale ansanm avèk mari m, mwen menm gen yon seri de desizyon m paka kouri pran yo san mari m pa okouran de yo, paske ou konnen Founa se kouzen se kouzen ansanm avèk mari m li ye, kouzen kouzin yo ye, Mwen menm si m al pale ansanm avèk mari a Founa pral panse m kont li menm mari a tou pral vin panse se vle m pa vle wè Founa nan kay la se sak fè map pale de Founa konsa men m pral oblije rele mari a piske w banm ide sa vre m pat gen konsèy sa nan tèt mwen w bon mwen m pral oblije rele m map met mari a chita m esplike l m pale avèl pou m esplike l men sa kap pase nan kay la. Men ki kòman sa ye andedan an, epi li menm pou l rele kouzin nan, pou l mete l chita, pou l pale ansanm avè l. Paske mwen menm, si m al pale ansanm avè l, m gentan konnen depi se nan fanmi yo antre, tout sa k pa bon yo se sou do yo pral tonbe, paske ou pa t gen dwa pou te, depi w al pale, yo pral panse mal, lekontrè, mwen menm m pa bezwen pou yon lòt bagay pale, m ap esplike mari m, m ap tann mari a vini, m esplike l epi pou l rele Founa pou l pale avèk Founa. kouzen ki konnen kisa l ap fè ansanm avè l paske se sou reskonsablite kouzen li ye. Li sou reskonsab mwen tou men li sou reskonsablite kouzen. Paske se granmoun manzè ye, si yon moun pale avè w granmoun, yo pa pale a granmoun de twa fwa. Si w pale avèk moun nan, li sipoze tande w, men si l pa tande m, men pi devan l ap wè sa pi devan tou, l ap tande. Lè l ap tande pi devan, l ap twò ta pou li. Mwen menm m pa ka fè anyen kounye a pou li ankò paske m pale twòp avè l. Men kounye a Gaël, Gaël se a Gaël li pran kann, Gaël, non avan yè la m tande m wè l ap ranje kò l, di li pral nan chòp a Gaël, li gentan ap ranje valiz, li pral nan chòp, l pral sesi, Gaël pral achte bagay pou li. Mwen menm m pa konn afè yo, m lage l, li mèt ale. Anpil wi sèm. Mwen kontan pou ou, mwen renmen jan m byen kontan. Bondye k mete nou. Yes, makomè. Kòman? Lè ke ou pale Founa, tèl ke Gaël pase pran, se vre. Men, lè Gaël pase pran Founa, se lakay ou Founa ye, se ou k responsab, se ou k dòmi lakay la, se ou k leve lakay la, paske menm si kouzen an pa la, Men fò ou wè lè Founa ap sòti ok ou pa renmen jan Founa ap sòti Gaël pase pranl li pa bon pou ou men lè yo sòti èske ou konn kote yale ou pa konn kote yale men si lè yo rive yo gon pwoblèm pwoblèm nan lè ke pwoblèm nan vin rive ou pat konnen sil sòti men kòman wap kanpe lakay la. Komè m kontan wè w anpil e ti pawòl nou fè a m renmen sa. Men, m ap gade pou m wè, nan tout bagay sa yo, m ap priye fò pou ou, m ap gade pou m wè si m ka ede w rezoud pwoblèm sa k lakay ou a. Kèt, m te gen yon kòb nan bous la wi. M pa wè kòb la. Ou kwè se Fafa k retire kòb la? M pa wè kòb la nan bous la. M pral sòti la, men kounya m sonje m ap sòti, kòb la se avè l. M pa wè kòb la nan bous la. Genlè Fafa k retire kòb la. M ap chache kòb la, se kòb la m bezwen pou m sòti, m ap chèche l m pa wè l nan bous la, èske se ou menm ki retire l? M pa retire kòb nan bous ou, m pa konn retire kòb nan bous ou, m pa t manyen kòb ou. Men si w pa retire l kiyès ki retire l? Se mwen menm ou menm Founa. Ou pa mande Daddy, m pa konnen. Li pa nan men, li pap, m konnen misye pap nan, li pap vin nan bous mwen, li pap vin nan valiz mwen. Te mande Founa, m pa konnen manmi, m pa manyen kòb ou, Mwen pa konnen. Men se m pa gen nou, m pa gen, se nou 3 ki, se nou 3, mwen menm ou menm Founa, si se pa ou menm se Founa. M pa konnen kilè. Si se pa ou menm se Founa, men kòb la fòk mwen jwenn li paske se kòb la m bezwen pou m ka al, m ka al shopping. Tann Founa vini ma mande l. M ap tann Founa vini wi, m ap tann Founa vini, kòb la fòk mwen jwenn li paske si se pa ou k retire l se Founa k retire l fò m jwenn kòb la. Humm Bondye konn sa fè la sèm. Mwen konnen ay ka ede w nan sa. Ok se mwen ki vini fè m ka ede w. Mèsi anpil wi sèm. Ok. Mèsi. M ap rele w tande. Ok la, m ap rele w toutalè. Ok. Ok cheri. Ok. Bye. Ok byen. Ok.